Bonswa tout moun, byenvini sou chanèl Daddy Haiti Iglesias la. Jodi a, nou vini avèk yon videyo ki trè espesyal e nou pa souvan wè anpil youtubè nan kominote ayisyen an pale de li. De kisa li? Nou pral pale w de kisa ki kriptomonè. Yon kriptomonè se yon lajan vityèl. Se yon lajan ke ou pa gen sou kont bank ou, ou pa bezwen pòv, ou pa bezwen rich pou genyen l. Ou ka menm kòmanse gen lajan sa a ki se kriptomonè a san ou poko depoze yon goud. Pi souvan, plis moun konnen Bitcoin. Nenpòt moun nan poze l kesyon, èske w konn kriptomonè? L ap di Bitcoin, paske se li menm yo tande pale de li. M kwè Bitcoin la depi 2005 li te kòmanse, an 2008 li vin kòmanse eklate, yo vin kòmanse ap pale de li. Jodi a la yon Bitcoin egal anviwon la 50 mil dola ameriken. Sa vle di si an 2008, an 2005, yon moun te gentan achte yon grenn Bitcoin, paske lè l te kòmanse, li te ka kòmanse avèk yon santim, 2 santim, pou moute a 1 dola, 3 dola, 4 dola, 5 dola, 6 dola, 7 dola, 8 dola, 9 dola, 10 dola, rive jiska 500 dola, 1000 dola, 2000 dola, 3000 dola, 4000 dola, pou rive nan 50 mil dola. Ann al fè yon ti egzèsis pou moutre w kòman, kisa kriptomonè a ye, kòman kriptomonè a kapab chanje lavi w nan yon mwa, nan 2 mwa, nan 4 mwa, nan 5 mwa. Ann ale. E nan 1 an tou, nan 5 an tou. Yon ti egzèsis ki trè senp, kòman kriptomonè a kapab chanje lavi w, jan m sot di l la. Gen yon blockchain ki tankou se yon mache. Gen anpil aplikasyon ou itilize pou te kapab achte kriptomonè sa a. Gen Binance, Trust Wallet, gen yon pil lòt, m pa bezwen site yo. Ann pran yon egzanp ki trè klè, tankou lè w rantre nan yon store oubyen sou mache a, tankou n ap pran egzanp Ayiti, alepòk, m kwè yon ti sak diri 9 mamit te vann 100 dola. Lè l te vann 100 dola, m pa konnen si yon asosyasyon oubyen ou menm k ap gade videyo a, ou te gen yon 300 mil dola, ou di, a, ban m achte, ban m achte 30 mil sak pou m sere. 30 mil sak, 30 mil sak diri ki gen 9 mamit lan pou m sere. Kounye a lè w sere l, ou kite 10 an, 20 an pase. Menm si m konnen diri a pa t ap ka rete pou l pran tout tan sa l t ap gate. Se just yon egzanp mwen pran avè w. Lè moun nan achte 30 mil sak la, si nan zòn 2000, si yon sak diri sa te koute 100 dola, lè w miltipliye 100 pa 30 mil sak diri, li ba w 300 mil sak. Sa vle di, moun sa t ap sere 300 mil sak diri pou jiskaske nou rive an 2021 an la. Èske nou konprann sa m ap di a? Ebyen, si lè nou rive nan 2021 an la, l deside pou l vann ni an Ayiti. Li deside pou l vann ni, e si n ap pran yon egzanp, nou konnen nan mache a la, yon sak diri 9 mamit, yon sak diri 9 mamit koute 500 dola. Kounye a moun sa gen, li gen 300 mil sak diri ke l t achte avèk 100 dola, kounye a l pral deside vann li a 500 dola. Donk, pran yon egzanp, ou fè 30 mil sak pa 500 dola, l ap ba w 15 milyon dola. 15 mil dola, 15 milyon dola ayisyen, wi, se pa, kòm nou ka di achte. Si m al konvèti l an goud, n ap konprann, l ap plis. Bon, si m te di l an goud, nou pa t ap menm konprann li menm. Paske tèlman l t ap anpil. Men 15 milyon dola, bon dola ayisyen, se pa dola ameriken non, dola ayisyen, paske de Ayiti n ap pale. Men, kounye a, lè n chanje kad, lè n pran pou kriptomonè a, lè Bitcoin te fèk kòmanse, oubyen a 1 dola, oubyen 3 dola, si ou menm, lè l te a 1 dola, 3 dola, ou te gen chans pou t achte menm pou 100 dola, ou te di m ap achte pou 100 dola, li te ba w kantite ou te sere, kounye a la, yon sèl grenn Bitcoin sa t ap koute w 50 mil dola, a di ou pa t ap ka nan travay avèk moun ankò. Si w te konnen kilè sa t ap rive, ou pa t ap nan travay avèk moun ankò. Aktyèlman la, Bitcoin vin fè popilarite l, vin gen anpil kriptomonè sou mache a, gen anpil kriptomonè, e menm jan ki gen anpil diri nan store kounye a, gen tchako, gen mega, gen lòt ankò, gen madan gougous, e konsa tou vin gen kriptomonè, pil kriptomonè avèk Bitcoin vin gen Ethereum. Ou chache gen enfòmasyon de ki kriptomonè ki gen yon bon pwojè dèyè l, ou chwazi w achte. Lè yon kriptomonè sòti, li pa menm koute menm 5 santim menm. Li gen dwa koute yon 2 santim, 3 santim epi l ap moute, l ap moute, l ap moute. Pa egzanp, yon kriptomonè ki sòti, li rele Haiti. Lè kriptomonè sa sòti, li koute yon santim. Ou menm ou chwazi, ou envesti 1000 dola ladan l. Apre 2 zan, Haiti moute avèk. 1 dola. Èske nou wè ki kantite kòb nou t ap fè? Ebyen, se menm jan tou, lè w achte yon kriptomonè, ou kite l la, ou pa grangou sou kòb la, ou kite kòb ou la, li pran valè, epi li monte, ou fè kòb. Kòman kriptomonè a fè ap desann, li monte? Gen moun ki pral di, ah, kriptomonè twò volatil, m p ap kite kòb mwen ladan l. Pafwa mwa sa ou gen dwa wè kòb la monte, ou ouvri a 50 000 dola, epi l desann a 20 000. Men kisa l ye? Sou mache a, se yon mache li ye. Tank gen plis demann, ou pran valè. Tank gen plis demann, ou pran valè. Sa di valè l monte. Men, tant ou gen mwens demann, valè w desann paske lè ou gen mwens demann, se vann y ap vann ou. Tank y ap vann ou, valè w ap diminye, lè sa w ap desann. Men toutotan y ap achte w, anpil moun ap achte w, lè sa w gen plis valè, kòb ou ap ogmante. E valè w ap ogmante, pri w ogmante tou. Si nou wè kòman m ye a, nou se sa yon kriptomonè, sa vle di li enpòtan paske gen anpil jèn la ki pa envesti nan kriptomonè ki se ayisyen, men gen anpil tou m konnen k ap envesti nan kriptomonè. Sa di nou menm ayisyen ki ti jèn, si n ap fè yon bagay, si nou wè yon kriptomonè ki fèk sòti, nou ka achte pou 100 dola, sere, achte l. Paske l ap itil nou pou demen. Sa vle di li ka chanje lavi w. Li pa pral chanje lavi w pou jodi a e demen tankou yon kout baton majik, men li kapab chanje lavi w. M espere ke nou konprann videyo sa. Si nou ta renmen mwen fè plis videyo sou menm sijè sa, n ap kòmante anba videyo a pou nou di m si nou te renmen l. E m ap kite Instagram mwen si nou ta renmen poze m kèk kesyon. E si nou ta bezwen kèk referans kriptomonè pou n achte, kòman pou n achte yo tou, m kapab fè videyo sou sa pou m te kapab di nou men kòman, men kòman. Si w te renmen videyo a, ba l yon like pou YouTube te kapab voye videyo a bay plis ti jèn ayisyen pou yo te kapab envesti nan kriptomonè, paske avèk kriptomonè nou gen yon fiti meyè. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.